pran yon ti poz pou n te kapab konfime avèk mesye Diamond Jean Baptiste imaj ki t ap rive jwenn nou, imaj ki pataje sou rezo sosyo evidaman, kadav sa ke yo jwenn tou prè Peti Frè e Sè yo, se sa Guerrier? Kadav jèn demwazèl sa nan moman ke pwòch li, Diamond Jean Baptiste, vin konfime n disparisyon l, ke li pa rantre, gen moun ki fè konnen anlèvman fèt devan lopital Lapè, Dèlma 33, gen ki di ke yo ale ak li, men se yon etidyan dezyèm ane nan UNDH. Donk, Diamond nou sot konfime, nou sot pataje imaj sa a, se dezolasyon an dezolasyon, donk, ou konfime nou, kadav sa a, se kadav kò Flora Maline Meristan? Se byen sa? Se li. Se li menm? Ah wi. Nou di mèsi peyi Dayiti. Mèsi. Donk pwobableman, paran l yo ap tande. Wi, se petèt kounye a y ap aprann nouvèl la tou. Yo konnen w vin nan radyo an. Wi, m avèk madanm mwen deyò a. Ok. Depi jou disparisyon an, depi lè nou te aprann sa, donk se te dezolasyon, se te chòk. Donk pesonn pa ka pran inisyativ pou vin pale. Donk se mwen menm ki pran kouraj mwen ak de bra pou m vin pale. Pandan tout rechèch yo, demach yo, ki akonpayman fiyanse a oubyen mennaj li a te ba nou? Bon, li te pase, li te pase. Fò nou di ke li te rele byen avan pou l te mande èske Flora pa vini. Ki jou l rele? Li rele nou, e li rele nou jedi. Jedi swa. Jedi swa. Jedi swa ki se 21 avril. E se li ki pral esplike nou, l al chèche l, li pa jwenn li? Jisteman. Jisteman. Li di li fè tou lopital, li pa jwenn li. Li pase tout kote, li pa jwenn li. Bon, antouka, se sa, se sa enfòmasyon an. Enfòmasyon an, se. E, wi, donk, zanmi ki fè foto a, se maten an li fè foto a. Li di l wè l nan kadav la nan yon kwen nan zòn lopital Peti Frè e Sè, Taba. Nan moman n ap pale la? Wi, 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 wi. Men, e kadav sa n ap gade la, wi, se pa jodi a, se pa jodi a, se kadav ki prèske se depi vandredi. Ok, li nan mòg lopital la. Ok, se jij de pè ki te òdone pou mete l nan mòg. Yon konsta fèt? Wi. Èske se lopital Peti Frè e Sè, Marc Gerson? Wi. Nan, paske se Marc Gerson ki pataje enfòmasyon avèk nou, donk n ap eseye, wi, Peti Frè e Sè, donk se la li ye. Donk fanmi an kapab ale nan mòg lan. Konsta fèt maten an? Kilè konsta fèt? Pa maten an, m gen enpresyon depi yè, depi vandredi. Depi vandredi, se sa. Ah, se depi vandredi yo dekouvri kadav la? Wi, wi. Ok. Kilè l pa antre a? Se jedi? Jedi. Kilè mesye a di l pa antre? Alò, fò m di w, li kite lakay pa nou depi 14 avril. Ok. Li te ale fè desant lakay mennaj li, kay mesye a. Se kay mesye a li fè semèn nan. Ok. Li fè semèn ale nan staj, se mesye a k al mennen li nan staj, se mesye a k al pase chèche l. Donk kounye a l ta rete pou konfime, èske l te rive nan staj la, nan dat mesye a ap esplike an, si kadav la nan eta sa a nan vandredi, li pa ka mouri nan jedi. Bon, n ap kite sa pou ekspè yo kapab fè analiz, fè prelve yo, e pou bay lòt detay pou nou menm nou pa. Ok. Wi. Ebyen, dakò. Donk, kounye a, donk, de rechèch an rechèch, kounye a, n ap oblije dirije nou, manm fanmi an, nan mòg Peti Frè e Sè, nan komin Taba. Pou n al fè yon dènyè verifikasyon, men ou konfime nou, pa gen diskisyon, se Paske kòm ou pa t pran tan pou gade foto a, èske w si se. Li sèlman gade l, li wè se li menm. Bon, kòm se yon moun ou konnen, pa vre? Li abitye avè l. Se yon moun ou konnen kanmenm ki, wi. Ankò di kouraj. Mèsi, mesye, mèsi. Kenbe la, pa lage. Dakò. Vwala, enfòmasyon an, zanmi an ki konfime nou, se kadav Marline Flora Nerestan ki genyen 32 zan, ki nan dezyèm ane syans enfimyè nan UNDH. Donk, yo pa t wè l depi jedi, aprè li te fin pase yon jounen staj nan lopital lapè. Dizon, selon presizyon menaj la, paske li te gen yon semèn li t ap fè kay menaj la. Wi, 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 wi. Mwen menm pale avèk yon sous tou ki te konfime m ke se depi jedi li ale lopital la. Se depi jedi an tou yo pa wè l. Ok. Donk, lè menaj lan al chèche l. Bon, m si ke l ap repete pawòl menaj lan. Nou al pale avèk sitwayen sa ki li menm se youn nan pwòch etidyant UNDH lan, ke yo pa gen nouvèl li depi jedi pase an. Bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob C, bonjou metteur, bonjou EPRR, bonjou metteur en ondes, bonjou pèp ayisyen. Maten an nou vin la pou nou atire lopinyon piblik sou disparisyon spektakilè yon jèn etidyant an dezyèm ane a l'UNDH, l'Université Notre Dame d'Haïti. Alò non li se Flora Marline Nerestan. Flora Marline Nerestan se moun Okay, nan zòn Fonfrèd, men ki te rantre isit a Pòtoprens pou l vin etidye enfimyè. Sètensi ke li t ap viv ansanm avèk nou a Matisan 17. Men fòk nou soulinye l, Bob C, demwazèl sa a, li genyen yon koutim, pafwa li ansanm avèk nou, li gen dwa fè yon semèn, epi apre semèn nan, l al fè wikenn avèk mennaj li. Sètensi ke semèn ekoule a, e lekòl la te voye l an staj. Li te al fè staj, se nan lopital Lapè, e ke li te chwazi al pase semèn nan avèk mennaj li a Dèlma. Donk, mennaj la te gen pou tach al pase depoze l lopital la, epi pase pran l chak aprèmidi. E selon lè di e lè preskri e di mesye, li di nou jedi ki te 21 avril, li pase depoze demwazèl la lopital Lapè, kote l ap fè staj la. Sètalò, li di nou a midi li rele li pou l fè l konnen l t ap pase pran l a 6 è PM, un petit peu plus tard. Sètensi, li di nou, lè l retounen al chache demwazèl la a 6 è PM, li pase tout kote nan lopital la, li pa janm jwenn li. E a dat, Bob C, pa de nouvèl, pa dapèl. Donk nou pase la pou nou lanse yon kri dalam a pèp ayisyen. Èske l fè deklarasyon sa yo nan lapolis? Paske l gon fòt responsabilite, piske si se lakay li, li t ap fè semèn nan, se li menm ki te pale ak li, èske gen mwayen pou verifye sa? Randevou 6 è lan, si l kenbe vrèman, y ap wè sa sou telefòn li. Èske fanmi an genyen kote mennaj lan al fè deklarasyon sa yo? E li di nou li te pase fè deklarasyon a la dcpj, men yo te di yo se, yo te di l se apre 2 jou yo kapab pale de danlèvman, donk yo pa t resevwa plent lan. Yo pa t resevwa plent lan? De ce fait, nou menm ki la maten an, lè nou sot la, nou pral pase dcpj pou n al fè les suites nécessaires. Ansanm avèk li? Wi. Donk nou pase la, nou pase la pou nou lanse yon kri dalam a pèp ayisyen an. Donk sou kèlkeswa kote yo ta jwenn demwazèl sa, n ap kite 2 nimewo telefòn. Se 44 07 96 04, 34 60 21 63. 44 07 60, 44 07 96 04, 34 60 21 63. Ki laj Marline? Marline a 32 ans. 32 ans. Wi. Dakò. Antouka, pridan nan moun k ap pral rele w la, paske gen nèg ki ka pwofite de nimewo sa a, wè, epi k rele w, ki di w, men l avè m la, wè. Dakò. E poutan se fo. Ou konprann? Donk, pridan nan lè n bay nimewo telefòn nou konsa. Mesye ap jwe sou tout teren. Wi, wi. Yo gen dwa rele w, di se nou k kenbe l. Wi. Mete lajan sou moncash pou nou. Donk, kounye a, se sa sèlman yo fè kounye a. Fòk fanmi an asire yo ke a moun n ap pale a, se li menm. Dakò? Dakò. Ki ka menm fabrike moun ba nou menm, ka menm fè yon fi pale avè nou. Se nou menm moun ki gen abitid kominike ak li nan telefòn ki pou fè sa. Jisteman. Paske nou ka nan sitiyasyon difisil la, yo ogmante pèn nou davantaj lè n konnen se lajan n bay pou ranson. Poutan moun te pale avè nou an pa gen anyen pou wè avèk Flora Marline Moristan. Mèsi, Bob C. Donk nou remèsye nou mesye, mèsi pou bon travay n ap fè nan sosyete ayisyèn nan, nou kontan. Ou rekonèt li? Wi, li se ti sè bòfrè mwen. Ok. Dakò. Donk foto sa a, se foto l? Jisteman, foto sou Facebook. Du courage, hein? Mèsi, mesye. Dakò, e pridans. Dakò. Pran ti poz pou nou, Gregory, n ap tounen. Maxo, Hugues, se kri Fakilte de Medsin ak Famasi epi Asosyasyon Famasyen Dayiti yo swit a anlèvman yon manm yo, pwofesè nan Fakilte Medsin ak famasi, jan nou te anonse l nan tit yo, apa de moun k ap anlve, men gen moun tou ki ap soti lakay yo e ki pa rantre. Wi, wi, jisteman, avan nou vini, kòm nou ap anchene nan kesyon lasante, e anndan lopital jeneral, doktè yo vrèman panike, e swit avèk evenman sa a ki dewoule devan baryè lopital la pou wikenn nan, kote chofè anbilans sa pèdi lavi l sou volan machin anbilans lan devan baryè lopital jeneral lan. Donk, gen de temwayaj pasi pala ki ap bay otou de kesyon an. Nou pral tande, nou pral tande de preferans pozisyon medsen sa a, ki li menm k ap viv, ki t ap viv sitiyasyon an, ki pral pataje e sa l viv lan ak sa l tande avèk oditwa lan sou sa k pase devan baryè antre lopital jeneral lan pou wikenn nan. Nou wè m konn ap di ne fistre pas? Anben aswè a bèt la resi fistre tande. Wi, tout talè n ap Alò mwen salye tout konfrè pè yo, se pè Hugues. Nou salye pè Hugues, nou poko rive sou temwayaj medsen an. Toutalè n ap vini avè li, piske se temwayaj sa vrèman akablan, piske l bay panik anndan lopital la seryezman sou sa k te pase a. Toutalè n ap vini avè l. Wi, n ap toujou rete nan menm linye a, piske yè m te pataje mesaj sa avè w, Bob. Diskisyon k ap fèt, kote gen de sitwayen ki di, bon, si mesye yo, si Ti Lapli ap konstwi lopital, donk l ap bezwen pèsonèl sante pou l mete ladan l, kouman l fè, nèg yo fè rantre nan kidnape medsen, enfimyè, ki kote y ap jwenn pèsonèl sante pou y al mete nan lopital yo a lè yo fin konstwi l. Wè, m panse se yon sektè mesye yo ta dwe epanye, menm jan yo ta dwe epanye tout sektè ki gen nan lavi nasyonal la, paske yo chak genyen itilite yo, chak ap desèvi sosyete an. Men, oditè a di ki kote, si gen moun, si Ti Lapli ap konstwi lopital, epi y ap mache kidnape, touye pwofesyonèl yo, ki ap oblije kite peyi an, ki kote y ap jwenn pwofesyonèl pou y al mete nan lopital yo? Donk, se kesyon sa a oditè a ap poze, petèt Ti Lapli a tande. Pou konnen ki kote l ap jwenn doktè pou al mete nan lopital li a, lè gen doktè k ap asasine, gen doktè ki ap kidnape, lè gen famasyen, famasyèn y ap kidnape. Ann tande, ann tande medsen an, sa n te di a te bon. Se te bon, bon son an, epi n fè bak. Tande, sa mwen konnen, pandan bèt la pral sòti la pou l al achte. M kwaze yon paran pasyan, m te salye maten an, epi li mande m kibò m pral la. M pral achte yon bagay manje, men m pa di sa. Ala m di se yon moto ki ap vin chache m, m pral sot deyò a, m pral sot deyò a, m pral sot deyò a pou m al jwenn moto a pou m al lakay mwen. Li di m non pa sòti. Lè m di l sa k pase, li di m non pa sòti paske lari a pa twò anfòm. M di l non, èske se yon bagay ki sot pase paske l fè m pè. Avan sa, l te gentan di m si m pa gen nimewo moto a. M di l non. Men l di m rele moun lakay mwen pou m ta di voye yon lòt moto pou mwen petèt. M di l m pa gen telefòn sou mwen, yo di y ap prete m telefòn pou m rele moun lakay mwen. Lè m di yo y ap fistre m, di m sa k gen nan lari a, èske se yon bagay ki sot pase? Yo di m se yon chofè anbilans ki vini. Epi gen nèg a zam ki rale, ki di misye desann. Yo di doktè ap fè, yo pa lontan yo di de doktè. Nèg la di e pa doktè li ye, yo di yo pa bezwen konnen. Epi yo pete bal sou misye. E m tande menm nèg sa yo, avan yo vin tire chofè anbilans la, sa pase devan antre ijans lan bò Fritz Pierre Louis a. Men avan nèg yo te tire sou chofè a, yo di m gen 2 ladan yo yo te wè ki antre a kagoul, ki fè nan zòn oranj lan. Yo di m yo fè nan zòn oranj lan, yo pase pa dèyè. Kounye a la, li di m konsa, bon, m te menm gen koufi nan tèt mwen, dam nan di m, etire koufi a, menm mayo a, pito m etire mayo a, m mache do touni, pou moun pa panse m doktè. Yo fè m retounen, e yo di m, mesye yo di, semèn sa a, menm si doktè yo kache anba pay, y ap touye nenpòt 5 nan doktè yo nan semèn sa a. Sa se selon sa paran pasyan yo di m. Donk, kisa k ta alabaz? Èske se yon règleman de kont? Kisa pou ta gen avèk yon medsen? Donk, sitiyasyon vrèman konplike. Donk, sa k pase devan lopital jeneral lan, devan baryè antre Fritz Pierre Louis an, li choke anpil medsen, anpil pasyan, anpil paran malad tou. Anpil moun nan pèsonèl anndan lopital jeneral la. Anlèvman, sasinay, disparisyon fanmi ayisyèn nan kontinye ap kriye. Fanmi Marlène Florent Nerestan, etidyan dezyèm ane syans enfimyè nan Inivèsite Notre Dame, yo pa gen nouvèl li depi jedi pase a, lè l te kite lakay li pou ale nan staj nan lopital Lapè Dèlma 33, e malgre demach Fanmi an di li fè nan lopital ak nan lapolis jiska maten an yo toujou pa gen okenn enfòmasyon konsènan ki kote Marline Flora Nerestan 32 lane ta twouve li. Se menm ka pou Tenley Zephyr 13 lane ki pa rantre lakay li depi jedi. Li t ale lekòl, fanmi li ap lanse apèl sou tout rezo sosyo yo a de moun ki ta konnen ki kote ti jèn sa ye pou ede yo rejwenn li. Yo pa ka pale de kidnapin puiske jiska prezan yo pa resevwa okenn apèl nan sans sa. Avèk nou an studio, manman Zephyr, Chenley Zephyr ki se madam Marcialène, se sa? Marcialène Zephyr, bonjour madame. Bonjour, bonjour. Verifye mikwo nan. Pale pli fò. Bonjour, monsieur Pierre Renel, René. Bonjour, Guerrier Dieu-Seul. Bonjour, Bob C. Bonjour, monsieur Galvez. Bonjour, monsieur Patrick Monsignac. Non pa mwen se Zephyr Marcialène. Mwen se manman Chenley, Zephyr Chenley. Chenley pa rantre lakay li depi jedi, li t al lekòl. Depi jedi. Li t ale lekòl, li te kite lakay mwen a 7 è di maten, li ale lekòl. Lè lekòl lan tèmine a 1 è, olye li pran direksyon lakay mwen, li pran lòt direksyon jiskaprezan nou pa janm wè l, nou pase, nou tcheke lopital, nou tcheke, nou tcheke nan komisarya, nou chèche, chak jou nou chèche, jodi an fè 5 jou, chak jou nou pran lari, nou chèche tout kote, nou pa ka jwenn li, nou pa resevwa apèl, anyen ditou. Kote papa Chenley? Nou pa ansanm. Ou pale avè l, se pitit li. Otou de kesyon pou n ka konnen. Non, li pa t pran responsablite l depi Chenley fèt, se mwen menm ki ap fè l. E mwen k manman l, mwen k papa l. Donk ou vini nan radyo a la maten an, ou vle di kisa, ou vle lanse yon apèl e ou vle adrese w a kiyès? Mwen vle adrese m avèk popilasyon an. E mwen kwè ke mwen sou gran boulva. Apre Bondye nan syèl la, mwen konnen ke mesaj la ap pase. E mwen ta renmen ke pou popilasyon an ede m silvouplè. Ede m jwenn. Ki laj Kenley? 13 an. 13 an? Wi. Ki klas li t ap fè? Twazyèm ane. Dabitid a ki lè li konn rantre lè l sot lekòl? 1 è 30 o pli ta. 1 è 30? Wi. Pafwa, pafwa, ou konnen se ti gason, pafwa l konn pran 1 è. Ok. Nou abite nan ki zòn? Wot Frè. Wot Frè? Wi. Lekòl li toujou sou Wot Frè lan egalman? Non, li Jakè Tibil. Li te gen telefòn avè l? Non, li pa gen telefòn. Li pa gen telefòn? Non. Ok. Donk ou pa jwenn okenn pyès apèl? Non, pa kont li konnen nimewo telefòn mwen. Èske w al nan lekòl lan, lekòl lan di w ke l te an klas jou an? Wi, paske jou sa yo te rele m, e yo te rele m ke li te deyò pou devwa, kounye a l te gen yon malèz konsa l t al pran leson, kounye a mwen te di yo sa, yo te fè l antre nan klas la. Ok. Lekòl lan tèmine a 1 è, se a 1 è lan li kite lekòl lan, daprè enfòmasyon ke yo ban mwen. Ah, li kite lekòl nan blòk 1 è? Wi. Jou an? Wi, se a lè sa lekòl lan tèmine menm a 1 è. Ah wi, jodi a fè konbyen jou la? Jodi a fè 5 jou. 7 jou? 5. 5? Wi, se te jedi 22 avril. Dabitid toujou gen ti pwoblèm sa yo, sitou ke lè timoun nan nan men manman l, papa l konn vle li menm pou l genyen l, pa t gen diskisyon sa yo avan? Ant ou menm avèk papa l? Non, pa t gen l, paske depi 13 an, m pa janm an kominikasyon ansanm avèk papa. Ah, donk misye pa menm gen rapò a papa menm, li pa menm pale? Non. Ah, ok, dakò. Donk, w ap kite yon nimewo telefòn, si yon moun ta gen yon enfòmasyon, ta pataje avè w, piske w ta aprann nan lekòl lan te gen yon malèz. Se sa? Non, se te nan mèkredi l t al pran leson. Ah, ok. Te gen yon ti malèz, yo te mennen l vini. Epi, se sa k fè yo te rele m, alò yo te fè m konnen l nan, ki fè m konnen l te lekòl la, l te lekòl la. Se lè lekòl tèmine, olye li vini lakay lan, li fè yon lòt wout. Ok, dakò. Wi. Du courage, hein. Epi kenbe n enfòme. Wi, nimewo. Wi, bon, bay nimewo, pwobableman. Wi, silvouplè, silvouplè, m ap mande a popilasyon an, silvouplè, si nou jwenn timoun nan, m p ap di si, m ap di lè nou jwenn li, paske mwen rete konfyan jiskaprezan ke m ap jwenn li. E nou kapab rele m sou 47 06 40 19, 47 06 40 19. Wi, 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 wi. Wi. 47 06 40. 40. Wi, 19. 19. Oswa nou kapab mennen l nan komisarya ki pi pre nou an, silvouplè. Mwen konte sou kolaborasyon nou, silvouplè. Nou pa, Bondye ap remèt nou sa, paske m vrèman, m vrèman kòmanse pa gen fòs ankò. Se premye pitit ou? E se dezyèm pitit mwen. Dezyèm pitit ou. Wi. E gen foto, gen enfòmasyon an sou Facebook avèk foto li. Ok. Si toutfwa ke nou wè li, nou va rele m silvouplè, oswa mennen l nan komisarya ki pi pre a la avèk yon mayo blan, yon mayo blan sou li ki gen inisyal lekòl li an, paske se yon teni spò ki sou li, avèk yon bout chòt gri ki gen de ba blan, yon tenis blan epi yon ba blan avèk yon bèg ble sou li. Jiskaprezan, m pa konnen si li avèk menm rad la, se sa k fè mwen te difize foto avèk enfòmasyon pou si nou ta wè vizaj la, nou va fè m pa silvouplè. Dakò. Merci beaucoup. Dakò. Kidnapin ankò, Bob se si n pa gen kòmantè, fwa sa a se nan Tigwav, men kidnapin nan pa fèt egzakteman nan Tigwav, men se sitou yon moun Tigwav yo kidnape nan Pòtoprens, e sa te kreye yon sitiyasyon panik yè nan Tigwav kote moun yo yon fwa ankò te pran lari pou denonse zak kidnapin yo. Nou pral pale ak korespondan nou Anel Joseph depi Tigwav, tout dezyèm plèn jiska santrevil Tigwav te bloke yè swit a anlèvman kazèk sa nou aprann yo anlve nan zòn Dèlma men ki se moun Tigwav. Anel Joseph bonjou. Bonjou Pierre Ronel, bonjou Guergue Dieuseul, Bob C, nou salye Preferans FM li menm ki toujou releye jounal sa. Jan ou di li, komin Tigwav paralize depi yè jiska yè swa e menm moman n ap pale la, anpil kote bloke, se moun nan popilasyon ki pran lari ap manifeste e yo te depi nan nwit lan, touswit aprè nouvèl fin tonbe kòmkwa yo ta kidnape yon sitwayen komin nan, nan zòn Dèlma Pòtoprens, kòm ou di l, se kazèk Wilken Dicette. Wilken Dicette, yo konnen nan Tigwav kòm yon papa bon kè daprè temwanyaj kèk moun ki te pran lari, e se kòdonatè katèl kazèk dezyèm plenn Tigwav ki jis kounye la, daprè enfòmasyon, anba men ravisè yo. Nouvèl sa a ki lage gwo panik nan vil lan te pouse anpil moun pran lari pou egzije liberasyon kazèk la san kondisyon. Fanmi an, nou te pale avè yo, ki di yo ozabwa paske yo pa gen lajan kote leta pa janm peye kazèk depi plis pase yon lane. Moun Tigwav mande ravisè yo pou eseye konprann sitiyasyon, libere kazèk lan. Yo rekonèt ki pa gen mwayen pou reponn avèk egzijans ravisè yo paske yo estime fonksyon kazèk la vin apovri Wilken Dicette nan peye lekòl pou timoun, paran pa kapab, akonpanye lòt moun ki nan difikilte ekonomik. Nan Tigwav, moun Tigwav deja anonse lakoulè. Donk yo di yo pral gen gwo pwoblèm avèk pasaje ki pral travèse gran sid peyi an piske yè nou te sou pon Ladig, donk nou te remake pon Ladig yo deja bloke li e dezyèm plenn bloke moman n ap pale la e yo te tout machin ki te parèt sòti nan kapital la avèk pasaje yo te egzije yo tounen malgre l te gentan nan nwit e te gen kèk gwo bis yo te gentan bloke sikilasyon an e yo di fòk Wilken Dicette libere e deja komin Tigwav leve bloke depi dezyèm plenn jiska rive pon Ladig. Ok, dakò. On lòt ka? Wi. Bonjour. Wi, bonjou. Bonjour. Bonjou René Pierre Venel, bonjou Guerrier, bonjou e Galvez, bonjou tout moun. Bonjou tout moun. Finalman, se yon ti sè m ke m genyen, men mwen menm m fè filo depi an 2012, kolèj Delma, e klasik, Delma klasik 16, klasik 2, epi m te pa t fè anyen Pòtoprens, m te pati al Repiblik Dominikèn. M fè plis ke 1 an 8 mwa pa balo. M te abite nan yon zòn ki rele pi ba Bidya Plebo, Domingo Mayi. Epi m pa mwen travay la chak tan, n al travay, 15 jou gen dwa fè pou kanpe, yon mwa fè pou kanpe. Kounye a m wè e pèdi tan, m pa janm ka regle anyen serye. Kounye a m tou vini, men e nou 3, yon grand sè m avèk yon ti sè m avèk men menm kounye a la, pandan l soti l ap fè reto nan lekòl lan. Li soti nan vandredi an. Kòman lekòl la rele? Collège Classique Général 2 Delmas 16. Anfas Fraternité an. Kounye a la pandan l soti an, l al lekòl lan, nou 3 la, nan se vil li pou l pase kay matant mwen, Dèlma 1, pou l ka chache, ou konnen, manman m mouri depi an 2003, papa m pa la tou. Yo mouri. Pou l ka chache lamanjaj. Kounye a la pandan Vandredi pase, vandredi an pase nou pa wè l. Samdi an pase nou pa wè l. Kounye a apèl ke m jwenn nan telefòn mwen, e apèl enkoni, y ap met presyon pou nou pot lajan vini. Kounye a m esplike m di, chak jou m leve, e nan paryaj pa mal nan Petyonvil. Si m jwenn yon 50 goud, m gen dwa jwe chen. Kounye a m jwe kèk nimewo, si m ka fè yon 500 goud, yon 1000 goud, m fè l. Kounye a la, nou pa gen anyen. Sa vle di mwen menm nan peyi an m lage, pa moun k ap fè anyen. Gen zòm nan k ap fè ti kafe, e bagay pou l vann, e bagay pou l bay ka timoun manje. Li defwa l pa menm ka fè menm 150 dola nan lari an. Kounye a menm bat yo bat li, y ap met gwo presyon. Yo di konsa, si nou pa pot kòb vini, ap gen aksyon k ap rive. Kounye a nou di nou pa gen anyen, ki kòb pou nou pot vini, yo te pale de yon 50 000 dola. Kounye a m di menm bagay pye m pa ka met nan pye, bagay pye m chire nan pye m, menm sandal m pa genyen. Pye m ke m ap fè nenpòt ki jou nan yon tenis, m pa janm ka chanje pye a nan tenis lan. Menm rad pou m lave dèfwa, se ti chanpou m achte pou m lave rad yo. Kounye a la, yo di konsa, sa nou jwenn nou mèt pote vini. Kounye a te pale de yon afè de 5, 6 000 dola. Kounye a m di menm 1000 dola m pa gen pou m manje, 50 goud y ap ban mwen chak jou pou m jwe yon jwèt. Si ke m genyen, m gen dwa fè yon 500 goud met nan pòch mwen. Si m bezwen achte sa, fò m achte l. Kounye a e de twa zanmi pandan m ap pale nan jwèt lan, chak jou ki ap vin wè m lakay lan. Pandan m kouche, m ap kriye, yo di men, ou mèt leve, fè yon jan, bat pou wè si w rive nan radyo. Menm radyo a m pa t menm konnen menm. M vin la, m pran plis ke 4 kous machin. Kous machin, m ap pran moun, m ap mande, yo di fè yon jan pou wè si w rive nan radyo an. M ta esplike sa avèk mesye jounalis yo. Gen nèg nan radyo an k ap ka menm ede w nan sans sa yo. Kounye a m di ki nèg yo di konsa, ou mèt ale depi w esplike sa yo di men kijan, men kijan yo lè pou tifi an mouri, si ke nèg yo kenbe l yo p ap janm lage l san l pa ba w yon goud. Nèg yo di fò yo bay kòb. Yo te mande yo 50 000 dola. Lè m di 50 goud, ayisyen, lè m di 50 goud, m toujou chak jou m ale. Tankou yon bon zanmi m gen dwa ban m 50 goud, m jwe. Si m genyen, m genyen, si m pa genyen tou, m tou poze. M gen dwa pase kote yon moun li ban m yon kafe, m pran l. Sa vle di, e konsa prèske pa gen anyen, m pa fè anyen nan peyi an. Men m fè filo depi an 2012. Kounye a la, epi yo di, ebyen, fòk nou fè yon bagay kanmenm. Lè m pale di m pa gen anyen, yo di menm lè yon 5, 6 mil dola, fòk nou ta jwenn pou nou pote. Kounye a menm m di nèg yo, kote m jwenn li? Paske m pa gen bagay, m pa gen 5, 6 mil dola. Èske w pale avèk sè m nan? Jiska prezan yo pa kite m pale avè l. Se yo k ap pale avè m nan apèl enkoni. Yo ban m plizyè fwa. Menm grann sè m nan pa janm ka pale koz li pa ka vann kafe, kouche l kouche. Bon, yè l fè jounen kouche l pa janm manje. Kounye a maten m di m ap vini, menm si yo di m vin pale sa avèk Bob Se, antanke papa pèp, li ta fè yon jan pou l ka ede m, m pa konnen. Kounye a e sa m di, m di ebyen m ap vini. Maten pou m vin la, m pran plis ke 4 kous machin pou plis ke 100 goud. Tèlman m pa konn radyo, m pa konn kote pou m fè. Kounye a m di bon, mwen vini, olye pou yo tiye l, èske popilasyon ta ede m, m ta menm jwenn 5000 dola oubyen 6000 dola, m ta pot ba yo. Yo ta lage l. Paske lavi pi enpòtan. Ok, ebyen, m panse ke mesaj la pase. E, ou di m kòman pitit, kòman l rele? Josaelna. Kòman? Josaelna. Josaelna? Wi. Ki siyati l? J O S A Elna E L. Jose? Josa. J O S A Elna se E E L N A R. E vwala pou kidnapin nan an seri kapital la rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan kontinye ap konnen kidnapin sa yo ki pa kite endiferan konpatriyòt nou yo ki ap viv aletranje. Dayè nan anpil ka se yo ki kontribye pou peye ranson pou libere otaj yo e se nan sans sa fanm yo nan dyaspora pare yo pou manifeste mèkredi 28 avril kap vini la pou al di non a kidnapin an Ayiti. Fanm yo dayè se prensipal viktim yo e yo pran randevou devan biwo Gregory Meeks, yon kongrèsmann pwòch administrasyon Biden nan pou pote revandikasyon sa yo bay otorite amerikèn yo okazyon pou mande yon pi bon sipò a polis nasyonal la, sa k ap pèmèt enstitisyon fè fas ak fenomèn ensekirite an. Nou gen avèk nou an liy madam Mimi Pierre Johnson k ap pale avèk nou depi eta New York Ozetazini. Madam Johnson, bonjou. Tout bagay sanse pare pou sitin sa nou prevwa fè mèkredi k ap vini la pou n al di non kont kidnapin ann Ayiti. Wi, se sa menm. Bonjou tout moun. Mèsi anpil, anpil pou opòtinite sa ke ou ban mwen pou nou ka pale maten an. Objektif sit-in sa nou prevwa fè mèkredi, se pou di non a kidnapin, men nou gen lòt revandikasyon tou. Oh, bien sûr. Lè nou fin mande bon, non, pa gen kidnapping, pa gen sa y ap fè fi an Ayiti. Gen lòt pwogram ankò ke yo te kòmanse an Ayiti, nou vle konnen poukisa pwogram sa yo pa la toujou. And, epi gen lòt bagay ke n ap diskite avèk Gregory Meeks, ofis li, ke, you know, nou pa ka pale sou sa kounye a, men nou tout fanm ayisyèn, nou kanpe pou nou di non, nou pa dakò avèk sa k ap fèt yo. Biwo Gregory Meeks, yon congressman, nou deside ale pote revandikasyon sa yo. Ebyen, Gregory Meeks kounye a, li lan yon pozisyon ki trè trè enpòtan pou nou menm ann Ayiti e pou nou menm isit kòm Ayisyen, paske se chairman de afè etranjè ke li ap jere. Komite sa, se komite sa ki, lè gon pwoblèm lan lòt peyi odeyò de Ayiti e de Etazini, se yo menm ki bay sipò e se yo menm ki bay sijesyon a administrasyon ameriken an. So, nou konnen ke li deja te fè yon reyinyon e 12 mas, e aprè li fè anpil bèl diskou, men nou menm nou wè ke sa yo enpòtan, men nou vle mande egzakteman sa nou vle, se ensekirite ki genyen ann Ayiti a. Mwen wè ke gen anpil moun ki sot pale la de afè de kidnapping. Mwen menm, nou pa wè sèlman pou nou pale, men nou vle pou gouvènman chita avèk gouvènman Ayiti a, pou yo mete yon seri de bagay an plas ann Ayiti. Gwo mouvman sa nan New York, nou wè fanm yo. E ki dènye fwa nou te pran yon pozisyon an favè Ayiti, yon pozisyon pa rapò a sitiyasyon ki te deja egziste nan peyi a ki ta pral mennen a vag de kidnapin sa n ap fè fas ak li? Ki dènye fwa antanke asosyasyon de fanm nan dyaspora nou te gen yon pozisyon piblik sou sitiyasyon Ayiti a? Ebyen, se egzakteman sa. Mwen gen yon lòt moun avèk mwen, e se Mara Vilmé, se yon lòt fanm ki konsène anpil, anpil, anpil de sa k ap rive yo. So, nou te mete tèt nou ansanm fwa sa pou nou di yon bagay. Paske gen anpil moun ki ta sipoze di yon bagay, gen anpil moun ki ta sipoze fè yon bagay. Men tout moun ap fè reyinyon, se vre. Chak moun ap fè yon bagay lan kwen pa yo. Men mwen menm, mwen vle ke se tout moun pou reyini ansanm. Paske yon sèl moun pa ka fè bagay sa. Lan Etazini, se anpil moun ki pou mete tèt yo ansanm. So, nou toujou ap di, nou pa met tèt nou ansanm, se sa k fè gen de seri de bagay k ap rive. Men fò gon moun ki kòmanse l. So, nou de a, nou met tèt nou ansanm, epi nou di konsa ke, ok, kòm se fi, pa gen moun k ap kanpe pou fi yo, pa gen yon politisyen ki kanpe pou fi yo. Nou di konsa, ann kòmanse pa yon bagay. Si lòt moun kounye a reyalize, si yo pa mete tèt yo ansanm, anyen p ap rive. Ann fè kankou medam yo. So, se rezon sa ki fè ke nou mete tèt nou ansanm, epi nou rale kèk lòt fi ankò ke nou konnen ki konsène, epi nou tout ap travay ansanm. Ke se te Jocelyne ki Kanada, oubyen lòt fi ankò, Edwina, e Marie Camel, nou tout rale youn lòt, egzakteman pou nou di konsa ke non, nou kanpe pou fi ann Ayiti yo, pou nou di yo konsa ke dyaspora avèk ou. Fanm dyaspora yo Nou wè n ap pote dosye a devan otorite amerikèn yo, alòske pwoblèm nan se yon pwoblèm ki ann Ayiti, e solisyon yo ta kapab soti ann Ayiti si te genyen volonte. Èske ou vle adrese yon mesaj a aktè yo, dirijan yo e moun k ap fè kidnapin yo jodi a ann Ayiti? Wi. You know, lan afè politik isit lan New York, sa se yon bagay ke mwen renmen anpil, mwen toujou ap pale kijan pou nou travay avèk kominote e politisyen, right? Gouvènman avèk kominote. Men m pa janm antre bouch mwen lan sa k ap fèt ann Ayiti, paske mwen toujou vle pou m pale sou sa m konnen. So se menm jan ke isit mwen travay avèk moun nan kominote a, avèk gouvènman an pou nou rezoud yon seri de pwoblèm ke nou genyen lan kominote. Se menm bagay la m ta renmen pou Ayiti. Moun k ap kidnape yo, moun k ap fè mal yo, yo menm yo gon rezon ki fè y ap fè yon bagay. Si nou tout pa mete men ansanm kòm Ayisyen pou nou wè ke sa k ap pase Ayiti a, sa n ap fè Ayiti a, doulè ke n ap fè, doulè ke n ap bay fanmi e isit e ann Ayiti, fò nou ka gen yon kè sansib, spesyalman pou timoun. N ap pèdi yon jenerasyon de timoun kounye a ann Ayiti. E nou menm ki bò zòn isit, nou toujou renmen peyi nou, men nou pa ka fè anyen bò zòn isit. Se sèlman sa ou wè ke n ap fè mèkredi a ke nou ka fè. Men Ayisyen pou Ayisyen, Nou ta sipoze renmen youn lòt. Ayisyen pou Ayisyen, menm si ke se an Ayiti ou ye, gen fanmi k ap kriye isit akoz de sa w ap fè a. E pa panse ke paske nou aletranjè, nou gen lajan. Paske gen anpil fanmi k ap fè overtime, k ap fè yon pakèt travay, y ap soufri bò zòn isit, epi kounye a lè yo tande yon fanmi yo an Ayiti, yo oblije ap prete lajan nan men tout kalite moun. N ap pale de ensekirite a ki vin dejenere avèk kidnapin nan, men dyaspora a se yonn nan sous ensekirite sa a an Ayiti, avèk de dekouvèt ki fèt dènye ane sa yo de dyaspora, de moun nan dyaspora k ap voye konntenè zam an Ayiti. Èske ou menm ki lòt bò a, ki ap viv avèk, ki ap viv nan kominote ayisyèn nan Ozetazini, pa rapò a sitiyasyon sa, ou gon reyaksyon e ou ta kapab adrese yon mesaj kwè li la a de Ayisyen k ap viv aletranje menm jan avèk ou? Wi, e sa se, afè zam nan se youn nan bagay ke Gregory Meeks li menm tou te leve bagay sa, li pral leve li devan gouvènman isit. So sa se yon lòt bagay ankò ke nou travay. Tout sa ke ou panse de afè de ensekirite an Ayiti, nou menm n ap travay sou sa pou nou asire ke bagay sa fini. So, moun isit, nenpòt moun ki angaje l nan afè ensekirite an Ayiti, ke se te zam, ke se te kidnaping, ke nenpòt sa ou panse ke ensekirite ye, nou menm, nou deside pou nou travay sou sa. Men, nou menm pou kont nou, nou pa ka fè anyen. Se sa k fè.